Bonjou, bonswa zanmi entènot, se avèk yon gran plezi nou antre lakay ou pou nou kapab pote yon nouvèl emisyon. Ti Koze Live se yon platfòm ki la pou l enfòme w atravè de tout sa k ap pase anndan peyi a. Ou menm ki fè pati de kominote sa a, n ap di w mèsi. Ou menm ki poko fè sa, fè sa kounya. Abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason w kapab rete konekte a chak fwa n lage yon nouvèl videyo. E deja mèsi pou sipò w. Kèk pami gran pwen k ap domine aktyalite a nou pote pou ou, rale ti chèz ou, moute volim ou, ann al tande odyo sa ansanm avè m pou plis detay. Men kòman yo t ap transfere Arab la soti Okay pou rantre Pòtoprens. Yo pase sou lanmè ak Arab la. E rive Pòtoprens, touswit, yo kouri foure Arab la nan Penitansye Nasyonal. Avoka Arab la fè gwo deklarasyon e menm anonse ke Arab la ka mouri. Li di travay la p ap fasil ditou e l bay vrè rezon ki fè pakè a kenbe Arab e menm sèmante sou lavi yo ke yo p ap lage Arab. Avoka a site non Mèt André Michel, Marjory Michel ak PM nan. Mezanmi, bagay la vrèman pran yon lòt dimansyon pou nèg Arab la, men ou dwe gade kouman sa ye nan moman n ap pale la a. Anperè Katchapika anonse ke l pare pou l fè tout kalite seremoni ki egziste si moun yo vle pou l ka etenn souf PM. Li mande pou tout Ayisyen kwè nan vodou rasanble akote de li pou l ka reyalize misyon sa a, daprè sa l di. Bò kote pa l, pòtpawòl lari a li menm sèmante sou lavi l, li bezwen kèlke moun sèlman pou l ka reyalize yon operasyon. Nan operasyon sa a, ou pral sezi wè kiyès li vize. Bonjour, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mwen se Kesnel Dorléan. Jan w ap gade sou imaj yo, se nan komisarya Dèlma. Gade byen. Machin k ap transpòte Arab la se yon machin blende. E pakou Arab la fè pou l rive nan Pòtoprens, se pa t yon bagay ki te fasil. Men sa k enkyete tout moun, se deklarasyon avoka Arab la fè. Se la a bagay la pran yon lòt dimansyon. Paske avoka di bagay la pa fasil ditou pou jan nèg yo vle fini ak Arab la. Anvan n gade kòman yo t ap transpòte Arab la, ann gade deklarasyon Mèt Remy. Avèk Arab. Y al penitansye avèk Arab. Donk, nou menm kòm avoka, nan travay ke n fè pou n asiste Arab la, n defann li du bec et des ongles, m te gentan konnen pa gen anyen de serye k ap sòti la depi se komisè k tande. Men piske lalwa ba n posibilite pou n batay sou tout kan, nou fè habeas corpus la kounye a, nou konsantre tout fòs nou sou habeas corpus la. Men pou pouvwa la, dosye a gentan al kabinè denstriksyon, yo di ke se yon jij denstriksyon pou al tande Arab kounye a la. Yo di ke le fèt ke Arab te konn ap fè valwa dwa li, se yon menas li fè kont premye minis lan. Se yon menas li fè kont André Michel, se yon menas li fè kont Mario Michel. Yo di Arab dechouke, yo di ap fè sesi. Nou menm kòm avoka, nou menm kòm avoka, nou di komisè gouvènman yo, si n ap fè jistis, si n ap fè yon sosyete kote gen eta de dwa, lè misye te kanpe di fout prezidan yon kalòt la fò w te rele l tou. Men sa pa vle di, sa pa vle di ke nou menm kòm avoka n ap kosyone sa k ap fèt. Men nou twouve ke gon inegalite jan yo trete dosye a. Paske lè nèg la di konsa, kote nou jwenn entèl, entèl fout l kalòt. Fòk pakè a te rele l tou. Paske se menm sosyete a, se menm moun yo, se menm jistis la. Sa di le fèt ke Arab li menm se yon militan k ap batay, yon militan politik ki anfas gouvènman an, donk yo pran l, yo arete l, yo mete l nan prizon. Donk aktyèlman la Arab penitansye sou lòd pouvwa a, sou lòd pakè a. Donk nou menm batay la pral anpil, paske tout sa n fè la nou goumen ak komisè yo pou yo ban n Arab, men yo sèmante sou vi yo. Yo di yo enfraksyon an konsome, pa gen libere Arab. E m di yo sa. Mwen m te gentan, m te gentan met sa nan tèt mwen. Batay lan pa fasil ditou. Dènye mo m di Arab anvan m ale. Arab, kwè nan nou. Aprè Granmèt la, byen si. Aprè Granmèt la. Nou pral fè, kabinè pral fè tout sa konnen ki de dwa e de politik pou yo lage w. Ensitasyon a la vyolans yo di fè a, yo pa di. Non, yo pa mete l, yo pa mete l. Kisa yo mete? Yo mete konplo kont la sûreté de l'État. Kont la sûreté intérieure de l'État. Sa vle di, sa ta vle di, Arab nan pran deklarasyon l, Arab ta di pou al atake PM nan. Arab ta di pou al atake yon manm nan pouvwa a. Kounye a, kisa n mande komisè gouvènman yo? Nou di nèg la gen dwa fè revolisyon. Gon eksè de langaj, li pale, li di yon ekip bagay. Nou ka konprann sa, se yon erè. Men kounye a, kilè Arab te rive l atake PM nan? Kilè Arab te rive l atake Marjorie Michel? Kilè Arab te rive l atake André Michel? Kilè Arab te rive l atake X, Y, Z? Sa vle di, d'un point de vue juridique, tout sa l di yo, nenpòt nèg ka pale tèt a djòl yo. Pèmèt ekspresyon an. Men èske l konkretize l? Non, l pa konkretize l. Mezanmi, komisè yo di sa menm, se paske li atake swa. Wi, byen si, son nèg, non, non, non. Le fèt ke l ap di al dechouke entèl, fè sesi, fè sela, kounye a, kòm se le parquetier li travay pou le kont di pouvwa mèt la, ebyen se nòmal, si pouvwa menase, y ap fè travay bòs yo. Sa di fòk atann a sa, lè w kanpe anfas pouvwa sa, lè w kanpe nan batay sa, pou ap revandike dwa pèp ayisyen an, menm lè nou menm tou, dèfwa nou di Arab monchè fò l mete dan diven l, men sepandan, mesaj ke l ap lanse a l enpòtan. Nou pale avèk Paske tande, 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 e ban m di nou, ban m di nou, se sou dlo, 2 zèdtan wi yo pase Arab sou dlo, e nan bato wi. Sa vle di, menm lapolis pa ka pase Miami. Sa vle di, kounye a la, nou menm, n ap toujou di l, batay pou libere militan politik yo. Antouka, ann Ayiti, moun ki gen bwa dè bannann yo, se yo k ka fè sa yo vle. Se pa yon peyi kote k te gen jistis vrèman ki pou tout moun, men se kiyès ki di kisa e nan ki pozisyon yo jwenn kiyès, yo met lapat sou. Se yon sitiyasyon ki malerezman grav, si tout fwa lajistis t ap fè travay li, kote tout moun te ka respekte lalwa, tout nou t ap bat bravo. Men lè nou wè se yon ti gwoup moun ki yo menm k ap fè sa yo vle, pandansetan yon lòt gwoup depi l pale lalwa aplike sou li, nou ta ka santi ke gon bagay ki pa mache. Konsa, nou p ap janm ka gon sosyete ki gen eta de dwa. Ann gade kouman sa te ye nan komisarya Dèlma 33 ak Arab la. Nou ka travay konsa, e ti bout ba pou nou al entèdi anba. Ann mare Richemond! Batay la kare! Jounen jodi a pa ka mare avèk, avèk pa vòlè. Ariel Henry pap ka arete nou tout el pap ka touye nou tout fok gen moun pou ki pare pou yon lot Ayiti ou pa Nou mande, nou mande, libere Arab. Jounen. jodi a, dyòl sal n ap fè, fè dyòl sal nou an byen. Arafat nan kidnapin nan peyi a. Libere Arafat! Arafat fè dyòl sal! Arafat fè dyòl sal! Arafat fè dyòl sal, y ap vin nou pran! Bann lach! Bann lach! Al pran machann gari yo! Al pran gari yo! Bann lach! Bann lach! Bann lach! E nou pa pè, nou p ap janm pè! E kounye a, nou pa nan lach! Men kounye a, pa jwenn nan mouda nou! Men kounye a, kounye a pa jwenn nan mouda nou! Vwala, zanmi entènot yo, enben se konsa sa ye, se egzakteman, e se Arab kounye a la, e se Arab kounye a la, e jan n ap gade, se Arab la la kounye a ki moute 22 a, ke yo pral transfere ansanm avèk Arab la. Egzakteman, se komisarya Dèlma 33 a, se la ke nou ye la. E wi, nou menm nou prezan pou nou te fè w viv, e kòman sa ye, se jan ke ap gade a, sa ye komisarya. M wè l, m wè l. Wi, vwala, se egzakteman, se nan komisarya, se la ke nou ye. Wi, nou la, n ap fè w viv, kote ke Arab te gentan soti depi Okay pou te rive Pòtoprens, enben, wi, li gentan Pòtoprens, kote ke blende a gentan vin dèyè l la. Se egzakteman, se nan komisarya Dèlma 33 Fò Dimanch, se la ke nou ye la, men patizan Arab yo ap mande pou yo libere patizan Arab yo. Sa nèg yo fè sou Mèt Tilmaslen ki se Arab la, nou wè yo fè yon sòt de kidnapin, nou wè jodi a Ariel kanpe an diktatè, jodi a nou wè moun lwa de lòm pa respekte ankò, e te sou Jovenel Moïse, lwa de lòm lè André Michel te di l ap boule peyi a, epi Jovenel jis sou sann yo, ok l pa t gen prizon, l pa t gen bal tèt pou li. Jodi a nou wè se André Michel sa k ap bay tout òd de wout, e li k prezidan. Ariel premye minis e li k pase lòd pou touye tout militan jodi a ki gen lavwa pale, nou di jodi a nou konprann, nou di djòb sal la e nap di lapolis si l tap fon djòb serye premye pi gwo gang ki genyen nan sid la se Richemond e Richemond tap mare an premye e Richemond wi te al pran ti moun sa nan machin li pou Jen Benit pou konsève l lakay li pou l te renouvle dyab li. Jodi a n ap di lapolis ou lach anpil e n ap di lapolis sèvis entèlijans sa w genyen an sa k fè w pa fè l travay Jopèl kote Arab mikwo kay nou konnen pou n kote l ye Jakmèl nou pa fè l travay lè Izo ap janbe kay Ti Lapli lè Ti Lapli ap janbe kay Kempès nou. Anperè Katchapika, jan l bay tèt li rele, Li fè konnen li bezwen sèlman kèlke moun ansanm avè l pou l ka reyalize yon rityèl e nan rityèl sa a, li di e li eksplike kòman l a pral retire lavi PM nan. Bagay la rèd wi. Ariel son moun ki mouri li poko antere. Paske Ariel lè Ariel ap mouri lap mouri pi mal ke Jovenel Moïse. Alò nou konnen nan moman an la popilasyon an tèlman ap soufri, gen anpil moun la yo pa ta vle wè Ariel ankò. Donk moun yo pa nan 21 jou, 17 jou, moun yo vle li tap tap. Men sa map mande tout pèp ayisyen ki kwè sa mwen mwen vle fè. Mwen menm mwen se yon ougan makout, map di nou sa, gen 2 tip ougan, gen ougan makout, gen ougan asobo. Mwen menm se yon enfan ki chwazi depi piti. Ok Mwen mete tout fòs mwen nan batay la pou pèp ayisyen Mwen se yon gangan Gangan makouse yo e pa tout ki genyen lajan Tande m Yon moun ki ta vle ke pou travay Ariel la fèt e lè lè m ap fè l m ap fè l pou tout moun wè pou laprès wè menm N ap envesti kòb Mwen menm mwen di sa Mwen bezwen lajan pou m achte medikaman pou m fè tout sa pou m fè. Yon moun ki vle patisipe nan sa m ap fè a, w ap kontakte m nan 37 43 43 32, 509 37 43 43 32, 32 01 91 57. M ap bezwen yon kochon. Nou tande m? M ap bezwen yon kochon, yon gwo kochon. M p ap bay rès bagay yo. Ki koulè kochon an dwe ye? Yon gwo kochon, m ap bezwen yon gwo kochon nwa. M ap fè, yeah. M ap fè seremoni an menm kote m fè seremoni an anfas lan la. Ok. M ap bay fè yon sèkèy pou mwen. M ap pran, m ap fè apèl avèk seri de òganizasyon de baz ansanm avèk de militan politik tankou Team Zonbi. M ap fè apèl avèk seri de nèg sa yo e m ap pran moun ki konn fè gwo lapriyè ansanm avèk mwen lè m ap fè lapriyè karismatik. M ap fè entèpelasyon avan, m ap rele espri nan lè yo avan, m ap rele Mikayèl, m ap rele Gabriyèl, Rafayèl, e m ap rele mesye ki rele Bakyèl la pou l mete m an kontak avèk anj de lamò. Lè m fin an kontak ak anj de lamò, sakrifis la ap fèt avèk yon ponya, yon kè bèf, yon jounou kayimi ak yon foto Ariel Henry. Ap gon lanp k ap tounen sou 7 jou, jou k ap fè 7 jou a, n ap kase lanp lan. E si n bezwen Ariel mouri sou pouvwa a, l ap mouri endepandan. Men fòk gen lajan. Ariel pa ka voye manda ban mwen, m di nou sa, m se ti nèg Bèlè, m se pitit geto, m fèt batay anndan geto. Nèg geto pa konn pè anyen. Nou menm antanke nèg geto, nèg yo arete Arab, se paske Arab pa gen yon geto ke li vize. Ok, lè w ap goumen, fòk ou vize yon geto ke w ap goumen. Mwen menm lè m ap pale, m pale de Bèlè, m pale de Lasalin, de Fòtyon, Gran Ravin. M pale de Tibwa, m pale de Vila de Dye. Ou manyen katye Afrika, w ap manyen tout geto ki cho yo, paske m se yon fi cho m ye. M se pitit larèn Èzili Boran. Mwen gen yon gwo patwon ki se Mèt Ogou Feray. Anperè, kòb sa w ap mande pou fè travay la, pou Ariel mouri oubyen pou l kite pouvwa? Depi moun yo vle, m ap tiye Ariel menm sou pouvwa a menm. M ap fè sakrifis la la devan devan an. M pral nan simityè, m ap pran ni tèt mò m, ni zo mò m, m ap pran tout afè m nèt. M ap fè gwo seremoni, gwo resèt, m ap pran moun met avè m, m ap peye moun pou sa. M ap peye moun a rad blan, m fè gwo seremoni, epi m fè sakrifis la sou non Ariel avèk kochon an. Ok, kòm gen anpil moun ki ta renmen Ariel mouri, anpil moun ta renmen Ariel kite pouvwa, konbyen kòb w ap bezwen pou touye Ariel? E pa konbyen kòb m ap bezwen pou m tiye Ariel. Tande m, konbyen kòb, tande, konbyen kòb n ap.